Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? M ap di bon solèy ak tout pitit tè a. Mwen espere ke nou anfòm. Non pa m se Lexime Haiti. Jodi a m vin pale nou de astwoloji pou n eseye konn tèt nou, konn kiyès nou ye. Paske de nos jours, anpil nan nou pa konn kiyès nou ye, kote nou soti, ki bò nou prale. Sof ke astwoloji an vin pale nou enpe de li, se ke nan yon fason ke pou nou ka konn kiyès nou ye, pou nou ka konn tèt nou. Paske de nos jours, anpil jèn k ap viv de nos jours pa konn tèt yo. Yo pran plezi ke manje, bwè, dòmi, pran plezi, fè sèks, epi anyen ankò. Sof ke pa konn kiyès yo ye, ki anj gadyen yo, ki misyon yo, ki atribisyon anj gadyen yo. Sof ke jodi a vin pale nou de astwoloji an, vin fè yon ti pale avè nou sou sin Belye an, ki se premye sin nan astwoloji an. Vin pale nou enpe de li kòmsi pou nou ka eseye konprann tèt nou, eseye fè analiz de tèt nou pou nou konn kiyès nou ye. Non pa m se Lexime Haiti ankò yon fwa. M ap mande nou pou nou abòne ak chanèl mwen an, pou nou like, pou nou pataje. Bon, kisa ki astwoloji an? Astwoloji an, mwen kapab di w se yon etid ki pèmèt ou ou konn tèt ou. Li gen yon bagay ladan l ki rele kat di syèl, sof ke lè w fèt, pandan dat de nesans ou, pou yo fè etid natal ou, yo bezwen è de nesans ou, lye de nesans ou, jou de nesans, mwa de nesans, ou konprann tout sa yo, pou yo ka fè yon etid natal nan yon tablo ki rele efemerid. Bon, ok. Pou m kòmanse avè nou, sin Belye an se premye sin ki kòmanse, sin zodyak lan, se premye sin nan, Belye, ki se sin fe. Ok? Ladan l w ap jwenn gen 6 anj, men li gen yon arkanj rektè ki se Serafen. Ok? Li kòmanse de 21 mas pou rive 20 avril. Yon moun ki fèt de 21 au 25 mas, anj gadyen li se VIA. Anj gadyen li se VIA. Epi atribisyon anj gadyen sa li menm li se volonte pou moun sa antreprann, antreprann tout aktivite ke li vle, ou konprann? A di moun sa li gon volonte pou li antreprann, ou konprann? M pa konn si se nan biznis, mwen pa konnen, men sof ke li gen yon volonte pou li antreprann. E è ki enpòtan, lè m pale de è ki enpòtan, m pa pale de è miwa, m pa pale de è miwa, men m ap pale de è ki enpòtan ki se de minwi a minwi 20 ke moun sa li menm, li ka mete l an konsekrasyon pou ke li pale avèk anj sa ki rele VIA. Ok, m ap pran dezyèm anj lan. Dezyèm anj lan li menm se Jelyèl. Jelyèl lan se pou moun ki fèt ant 26 mas e 30 mas. Anj gadyen yo se Jelyèl. Li menm atribisyon pa l se aimer et être aimé. Ke ou renmen e ke moun ap renmen w. Ou konprann? Sa se pou Jelyèl, anj gadyen, moun ki fèt 26 au 30 mas. Pou n kontinye, n ap pran de 31, non, avan ke mwen kontinye, pou moun ki se anj gadyen se Jelyèl, lè kòmsi pou l ka kontakte anj gadyen lan, li menm se de minwi 20 a minwi 40. A di fò m raple nou ke se chak 20 minit kòmsi anj gadyen sa ou jwenn li. Se kòmsi de 24, e nan 24 è, nan 24 è tan, e 24 è tan kòmsi pandan jounen an, ebyen moun sa li menm, chak moun ki fèt sou tè a, ki gen yon anj gadyen ki mache avè l, ebyen moun sa li menm li gen 20 minit nan jounen sa ki ap bon pou li pou ka konsakre pou li pale avèk anj gadyen li. Ok, pou Jelyèl la se de minwi 20 a minwi 40. Pou m kontinye, m ap pran Sitayèl. Sitayèl se pou moun ki fèt 31 mas pou rive 4 avril. Atribisyon Sitayèl li menm se posede tou. Posede tou. Sa vle di ke yon moun ki mete l an amoni avèk anj gadyen li ki se Sitayèl, ebyen, l ap posede tout bagay. Ebyen, lè ke l ka pale avè l, se de minwi 40 a 1 è di maten. Sa fè ke yon bagay nan mistik, moun ki ap fè mistik pa dòmi bonè. Moun ki ap fè mistik, gen de lè ki trè enpòtan pou li, pou ke li pale avèk lanati, pou ke li pale avèk anj gadyen li, konprann? Pou ke li konn tèt li, pou l konn misyon, pou l konn li, pou l ka jwenn revelasyon sa ke l bezwen an, pou l fè l, ok? Ya, pou Sitayèl lan li menm, se de minwi 40 a 1 è. Kounye a n ap avanse, n ap pran katriyèm anj lan pou natif Belye an. Se Elemia. Elemia, se pou moun ki fèt de 5 au 9 avril. De 5 avril au 9 avril. Moun sa yo se Elemia, ki se anj gadyen yo. Ki atribisyon anj gadyen sa a? Ebyen, atribisyon anj gadyen sa a, li menm li se bonè. Yon moun ki fèt nan dat sa a, ki mete l an amoni ansanm avèk anj gadyen sa a, ebyen moun sa a li sipoze kòmsi jwenn bonè, li sipoze ere nan vi l, ok? Pa gen manti nan sa. Ya. E li menm, e moun sa li menm nan lè ke l ap, k ap enpòtan pou li, lè k ap bon pou li, pou li pale avèk anj Elemi a, ebyen se soti 1 è pou rive 1 è 20. Se nan lè sa kòmsi l ap ka pale avèk Elemi a, l ap ka adrese l, konprann, demand li sa ke li vle a. Paske Elemi a li menm li se bonè, atribisyon l se bonè, depi moun nan mande l bonè an, l ap jwenn li. Konprann? Pou n kontinye, moun ki fèt 10 au 14 avril, anj gadyen moun sa a li menm se Mahazia. Mahazia. Ebyen li menm se senkyèm anj pou natif Belye a. Ebyen atribisyon anj sa li menm li se bote an tout choz. Bote an tout choz. Sa vle di ke yon moun ki ap priye oubyen ki ap fè, ki entèpele anj sa li pale avè li, li fè demand li, ebyen moun sa li menm, li kòmsi moun sa li menm li sipoze jwenn bote nan tout sa l ap fè. Nan tout sa l ap antreprann, li sipoze kòmsi fè l avèk bote, fè l avèk amou, ok? Men nan lè moun sa li menm li ka priye anj gadyen li an, se de 1 è 20 a 1 è 40. 1 è 20 a 1 è 40. Pou Mazya, ki se senkyèm anj sou sin Belye an, ki se sin fe. E pou mwen fini avèk anj nan natif Belye an, ebyen, se de 15 au 20 avril. De 15 au 20 avril, natif Belye yo, ebyen, dènye anj lan, ki se sizyèm anj lan pou natif Belye an, li se Lelael. Lelael li menm, atribisyon li se pwosperite. Sa vle di ke yon moun ki fèt sou sin sa, ki fèt sou sin Belye, ki fèt an dat 15 au 20 avril, ebyen anj gadyen li se Lelael, se pwosperite ke li bay. Ebyen lè pou moun nan priye anj lan li menm, moun nan priye anj lan de 1 è 40 a 2 è. 1 è 40 a 2 è li la pou nan maten, 1 è 40 di maten a 2 è l ap priye anj Lelael, l ap fè demand li, e l ap jwenn sa ke li bezwen ki se pwosperite. Paske chak anj, m ap di nou sa ankò pou m fini, m ba nou anj yo ki se Veya, Jelyèl, Sitael, Elemiya, Maaziya, Lelael, ki se 6 anj sou sin Belye a. Ebyen, yo chak gen atribisyon pa yo. Sa fè ke yon moun, ou gen yon anj ki mache avè w, men li gen yon atribisyon, fò n aprann sa. Paske gran Dye an, li menm, ki fè tout bagay, men li fè tout bagay avèk atribisyon yo. Ou gen men ki misyon w genyen. Sa fè ke w ap wè pwofèt Jezi li menm, lè ke l te sou tè a, w ap wè kòmsi chak moun te gen yon bagay yo te fè. Gen moun se don de gerizon, gen moun se don de pwofesi, ou konprann? Chak moun gen yon ministè, chak moun gen yon don, chak moun gen yon atribisyon. E sa fè ke yon moun, ou pa sipoze ap viv pou viv. Ou sipoze ap viv avèk, kòmsi m te ka di, plèn konsyans, pou konn kiyès ou ye, pou konn tèt ou, epi pou ka avanse. Men sinon, si ou pa fè sa, w ap toujou rete nan mizè, w ap toujou rete, w ap di, oh, bagay pa mache byen pou mwen, m pa konn sa k pase m, ou konprann? De tout fason, yon moun k ap viv sou tè sa a, ou sipoze konn kiyès ou ye, konn anj gadyen w, e menm konn enpe de astroloji. Si w pa konnen anyen de astroloji, ou chache yon astrològ. pou li fè kat di syèl ou pou ou, pou li ede w avanse. M espere ke videyo sa te fè nou plezi, ke nou te tande l byen, ke nou konprann sa m di yo, ou konprann? E pa bliye, pou moun ki fèt sou sin towo yo, m gen pou m vin avèk videyo pou nou. Moun ki fèt sou sin jimo, kansè, pou ale ale, m gen pou m fè videyo pou nou, pou m di nou men ki sin nou ye, men ki dat, men ki eleman ke li ye, men ki atribisyon anj gadyen w lan. Ok? M ap pote videyo pou nou.